ONA? Kiyès te mete direktè ONA? Tann, tann Guy, m ap pale kounye a. Dakò. Le jou ke m te kite gouvènman, pati politik AA te kite gouvènman, nou te mande pou direktè jeneral ke nou te mete a, l te kite tou. Donk, nou ale nan opozisyon lè nou fin ekri lèt sa a. Donk, mwen pa kwè ke gon amalgam k ap eseye fè nan eseye defann moun epi foure non senatè, non amalgam, non. Si w ap eseye defann yon bagay, defann li. Men lè w konn yon verite, pa eseye fè amalgam lan. Paske mwen menm, mwen panse ke m respekte anpil tout moun ki nan emisyon an, men m pa vle ke yon moun nonmen non nou pandan l ap fè amalgam, paske si gen d'autres vérités, nou ka nonmen non tou nou menm. Men nou p ap fè sa. Nou panse ke nou mande li nan sans jounalis ke nou konnen li ye depi lontan. Si jodi a li vin yon militan de PHTK, ke l al fè l. Men si se jounalis la, nou mande l respekte mo yo, paske mo yo gen sans yo, fraz yo gen sans yo. Ok, senatè. E se nan sans sa a, non, mwen te vini pou m rektifye e m pa antann fè okenn entèvyou avèk Guy. Ebyen dakò. Mèsi. Men m ap poze kesyon kanmenm. W ap reponn li lè w bezwen. Sètadi ke se pa mwen k ap di sa, tout pawòl te nan lari ke senatè Latortue gen kòb nan men l pou l distribiye sou Céant bay nèg ki te bezwen sipòte gouvènman. Sa se youn. Dezyèmman, m tande Gracia Delva ki di ke senatè a te poze chèk ba li, e m te pral mande l èske l demanti sa yo. Bon, li di li p ap reponn. Bon, se trè byen. Ou vle m ap poze w kesyon Guy ta vle poze w. Bon, se pa nòmal non pou m ta aksepte. Oh, non, kòman w ap reponn a Edmond? M ap reponn Edmond. Non, men m pa konprann. Sa m pral di w la, li pa nòmal non, senatè. Non, non, tande, nou tout nan ekip pou chwazi yon moun pou pale avè l. Yo poze w kesyon, ou di, tande, m pa, paske Guy chwazi. Se pa chwazi m chwazi. Ban m releye kesyon, ban m releye, ban m releye. Bon, bon, bon. Bon, dakò, se la. Ban m releye. Mwen men repons la m bezwen. Swivan sa Guy ta va di. E pa sa m di. Lè seyans, sou kesyon seyans, lè pou ke seyans te fèt, ou ta va gen kòb nan men w pou distribiye. Epi dezyèmman, senatè Garcia Delva te vin la a, e nan plizyè lòt stasyon radyo, li di ou te vin ba l kòb, ba l chèk, nan yon kesyon fim Estrella, e ou ki te fè l fè jwenn chèk, e ou ki te eksplike l kòman pou l fè pou l jwenn kòb pandan. Èske w demanti sa yo? Mwen, m ap di ke si mwen chwazi mwen menm boule an pwofesyonèl, e si yon moun di yon bagay sou mwen, ke l vin a prèv la. E apati de moman ke l vin a prèv la, lè sa a mwen ma defann, paske m p ap antre nan amalgam, nan voye monte, nan tou sa ki rive la a. Mwen panse ke jodi a, ke on senatè, on depite ou nenpòt kiyès ki vini a on afimasyon, ke l vin a prèv la, e mwen menm, lè sa a. Oh, oh, E senatè, apèl la koupe. Ou mèt rele ankò, senatè. M ap eseye, m ap eseye. Tande, men se pou prèv w ap chèche. Nèg ki pran 100 000 dola la, yo di ou pa, ou gen dwa pa janm jwenn. Senatè, apèl la koupe. Pa gen 100 000 dola k bay, non. Senatè, se pou prèv w ap chèche, ou gen dwa pa jwenn 100 000 dola. Wi. Alo? Wi. Wi, ou t ap fini, wi, pou di apèl la te koupe. Mwen di ke mwen pa chwazi rantre nan amalgam. E mwen menm, mwen panse ke nenpòt ki dirijan, sitou si se yon moun ki nan yon responsablite, li fè yon deklarasyon, ke l soutni deklarasyon an, e lè sa a nou menm n ap reponn. Men sa w di de sa? La dezyèm choz, mwen panse ke petèt m ap di Guy sa, prèv la se pa materyèl, li la pa ave tou, li la pa temwen. Donk, kòm etan done li ap pale de prèv an matyè de dwa e ayisyen, mwen di ke li ka fèt pa ave oubyen pa temwen. Dakò. Ok. Donk, Senatè? Je suis là. Wi, se Tom Malè. Ah, nou la wi, senatè. Alò, gon bagay ou te di dènyèman, avan seyans lan, ke ou t ap vin avèk, ou gen anpil dokiman nan men w pou seyans lan. Bon, dokiman sa yo, yo toujou la oubyen ou te bliye yo lakay ou, ou pa t vin avèk? Paske mwen yon lòt bagay ki fèt. Non, dokiman yo toujou la. Dayè, dokiman yo, nou genyen yo sitou pa rapò a dechaj premye minis la. Dechaj ke yo te ba li a, se devan la Cour de cassation, ke Leta ayisyen fè rekèt li menm pou l defann li. Donk, le cas est pendant devant la Cour de cassation. Et le pouvoir, lorsque récusation li fèt par un pouvoir public, li sispansif. C'est l'article 11 Gen avoka parèy ou ki di le kontrè. Sur la Cour des comptes. M ap pale avè w. Non, fò m di sa. Gen avoka parèy ou ki di le kontrè. M ba li pa rapò a dokiman ke m gen nan men yo, ki toujou la, e ke n ap tann dè ke gen posiblite pou nou prezante tout dokiman yo, yonn apre lòt, e sitou montre ke tèz sa a, ebyen, li irefitab pa rapò a pwen de dwa e pa rapò a l'article 11 de la loi sur la Cour des comptes de 2005. Alò, gen posiblite pou yon lòt seyans fèt, toujou nan Sena a? Ekoute, pozisyon pa m, se ke m ap tann seyans pou ke mwen menm, mwen ka fè deba, mwen ka vin a dokiman yo pou ke mwen montre ke teknikman, non sèlman premye minis la gen pwoblèm, men gen anpil minis yo vin depoze pyès yo apre ke yo fin ratifye yo nan chanm depite, sètadi pyès yo pa t nan chanm depite a, yo vin fè yo apre. Oh, Nan sans sa, mwen panse ke Hein? On bagay grav wi ou di la. Non men ekoute, akize resepsyon yo la, pyès yo la, dat yo la. Ekoute, mwen, e poutèt sa mwen di ke li enpòtan pou ke nou rete sur les faits, nou rete sur les documents, paske jodi a, mwen panse nou pral montre, e pa sèlman montre ke moun sa yo pa t gen pyès, men ce qui est arrivé à la Chambre des députés, kote ke gen anpil pyès ki pa t la, e malgre tou, komisyon pa t sou yo. Trè byen. Dakò, Manno ap di yon bagay. Manno ap di yon bagay. Manno. Nou pral bay tan. Ok, ou fè deba sa chak fwa, gen konn pral entèminab. Li di sa l vle, men se pa, yo pa dwe l pyès. Onorab, onorab senatè Latortue. Alo? Oui, oui, je suis là. Wi, se Manno. Ban m di w mentnan, par rapport à cette situation, et quel est l'avenir, selon ou menm, quel est l'avenir du cabinet ministériel, de ce cabinet ministériel au Sénat de la République, par rapport à dokiman ke w genyen, ki se de prèv ki montre ke gen anpil iregilarite, par rapport avec l'opposition institutionnelle au Parlement et par rapport à la tension qui découlait de, m kab di, akizasyon sa ke senatè Jacinthe fè, ki di klèman ke demi milyon dola ameriken te distribye pou favorize yon vòt favorab. Donk, m panse ke twa paramèt sa yo, e se de paramèt pou mwen menm esansyèl, e kijan ou vin wè la a, e avni kabinè ministeryèl la, yon sena ki osi dekriye, yon sena ki osi, m kab di, kontwovèse. Ekout, mwen panse ke avni gouvèneman an, li te deja liye par le fait te genyen pwoblèm teknik yo. Gen d'autres faits ki vin par la suite. Men pou nou menm, mwen panse ke dè ke yo te planifye premyè seyans lan, dokiman nou te valab, piske dokiman pa nou yo pa pral vote sou yo. L'article 86 des règlements stipile ke lè ke gen yon pwen de dwa, se pa par le vote qu'on tranche. Ok, c'est le président, ebyen, ki li menm tranche sou pwen de dwa. Donk, à partir de ce moment, se pa yon kesyon de majorite ou de minorite. E se poutèt sa, nou menm, nou kwè ke avni la te gentan sele pa rapò a dokiman ke nou gen. Mentnan, il y a d'autres faits, mwen tande yo, e antan ke prezidan komisyon, nou mande pou ke gon seyans espesyal pou nou wè si ka gen ankèt ki fèt pou yo. Mwen pa vle ale estipile e pale sou petèt dè done ke m poko gen nan men m. Nou mande pou gen yon ankèt, e apati de ankèt la, lè sa a m panse ke nou ka gen yon bagay dokimante nan men nou. Men pou le moman, nous avons des déclarations qui justement pa ale à l'honneur de Sénat a, ki pa ale à l'honneur de enstitisyon an, dè deklarasyon kote ke gen moun ki avwe pou, gen moun ki avwe kont. Mwen panse ke, ankò yon fwa, sa afebli enstitisyon an, e mwen kwè ke Sena li dwe fè quelque chose, e se poutèt sa mwen ekri prezidan an pou m mande l yon seyans ekstraòdinè pa rapò a sa yo, pou ke nou wè kòman, jisteman, pou Sena a arive otoregile l. Bon, senatè, senatè, nou pale de kòripsyon lòt kote nan peyi a. Men nan Sena a, pa egzanp, kote w ye, ou te prezidan, ou t ap jere, ou pa janm relve okenn ak de kòripsyon nan palman an, nan Sena a oubyen nan palman an d'une manière générale? E, de tout fason, ban m reponn. E mwen panse ke lè ou rive o nivo de Sena a, nou te poze prensip la, nou di ke si gon dosye ki deja sezi devan lajistis, nou menm nou pa ka ankete ladisi. Si gon dosye ki poko sezi, kòm se dosye, nou mande nou menm pou asanble a ba nou otorizasyon pou nou sezi l. Men sepandan, mwen kwè ke gen la commission des comptes et des charges ki li menm, ki anyèlman nan Sena a, ki la pou ke gade kont yo, e petèt atravè dosye sa yo, paske m p ap rete sou on di, m ap rete sou dè dokiman, men atravè rapò dokiman sa yo, se la nou ka wè sa k genyen, sa k pa genyen. Men nou rive nan yon sitiyasyon kote ke genyen rapò ke komisyon dè kont e dè chaj, yo menm yo gen pou yo fè pou ane sa a. Ane dènyè, malerezman, yo pa t fè. Men ane avan, te gen sèten, te gen plizyè pwoblèm ki te soulve dans les administrations antérieures. Men se la commission des comptes et des charges ki dwe li menm fè rapò l e soumèt li a Asanble. Trè byen. Men ou menm ou pa tèlman enterese nan ti kòman anti-kòripsyon, komisyon anti-kòripsyon pou al gade ladan pou wè ki sa k pa bon. Li di w sa, e komisyon pou mandate. Donk, mwen di se yon komisyon ki la espesyal pou sa. A, gon komisyon, eben, men lòt kote yo tou, Leta, ministè yo gen, yo gen bagay ki pou kontwole, wi. Ou ta gen dwa di, wè. Komisyon etik anti-kòripsyon, li gen yon misyon. Ok. Wè, nou menm nou kontwole gouvèneman atravè ministè, direksyon jeneral e tout òt kote y ap fè depans piblik. Men pou le Sénat, la konstitisyon menm li di, au début de chaque année, yo mete sou pye yon komisyon bikameral konpoze de 9 depite, 6 senatè, ki li menm kontwole les comptes et des charges du Sénat et de la Chambre des députés. Wi, men nou bay tèt nou decharj. Bon, bagay jan konplike. Ekoute, se la konstitisyon ki Non, konstitisyon pa di sa, non? Ke, ah, ebyen, ki Konstitisyon pa di pou nou bay tèt nou decharj, non? Atansyon, senatè. Mwen di w yon komisyon de comptes et des charges ki verifye yo. Wi. Mentnan, Men sa se pou le gouvernement, se pou le gouvernement d'une manière générale, les ministres, les premiers ministres. Non, non, yo mete pou la Chambre des députés, Gon komisyon bikameral de decharj. Wi, wi, m ap tande w. Ok. Gon komisyon bikameral ki kontwole les comptes. Wi. Que ce soit pour le gouvernement et également pour le Parlement. Ok. Cependant, la question de décharge, mwen panse ke se yon kesyon ki a lòd di jou, e jodi a, nan amandman konstitisyon an, nou te di. Alo? Alo? Ah, konpayi an, ou konnen. Ou pa pran plis. Bon, anyway, ann ale, li vè edmi, ann ale non. Alò, n ap avanse. Byen. Nan figi l nou koupe. Talè li ka panse, li ka panse dwèt li k pase bò telefòn nan. Mwen menm sitwayen, bon, mwen renmen pale ak senatè, wi. Kòmsi, paske Misye pa renmen pale avè w. Ah bon, se, ebyen, se agiman pou genyen lè sa. Agiman pou, ebyen, si w bon pa vle pale. Lè sa, se agiman l pa ta genyen. Pou senatè ou son manm, pou senatè ou son manm PHTK. Alo? Alo? Mwen reponn kesyon ki a mwen. Donk, je disais que komisyon kont e dechaj la, se li k gade kont yo, men nou panse nan yon refleksyon pwofond ke li de bon ton ke se yon lòt enstans ki bay e senatè e depite ki nan fonksyon, nou panse sa, ke ki se yo pou ba yo dechaj. Mèsi senatè Louis Latortue. Byen kontan rekonèt sa. Kenbe la senatè. E pa ke nou rekonèt, se òm politik k ap pale. Trè byen. Non, w ap byen pale la. Mèsi bokou. Bon, bagay konplike. Ala nan Horoscope la, yo pa pale avè w, w ap pede gate san senatè yo menm. Bon, mwen menm m pa la pou sa. Wè, militan, kounye a w tounen militan, wè, di w sa, militan PHTK w ye kounye a. Alò, n ap salye tout moun. Depi w poze kesyon, militan. Mwen m pa, gade, m pa nan okenn pati politik, ni m pa rete ak okenn moun isit mwen. Ok? Ni isit, ni lòt bò, ni okenn kote. Mwen sèl baz mwen, se tout moun konn baz mwen, bon, baz mwen se afè pa m. Men sèl moun kòmsi m ta di w mwen menm, m redevab anvè moun sa, se afè baz pa m. Men otreman di, m pa responsab okenn moun nan vil la la. Dakò. Ok.